Chèche yo! Pare anwo, pare anba. Rekreyasyon an fini! Polis nasyonal la, k ap travay chak jou san kanpe, nan lide pou konbat gran banditis la sou tout fòm, pa sispann revize estrateji yo, sitou pou rive mete anba kòd tout endividi, sitou sila yo ki enplike nan dosye kidnapin. Pandan PNH la, avèk sipò misyon miltinasyonal soutyen ak sekirite a, ap entansifye operasyon yo pou trake bandi yo nan depatman Latibonit, Sèvis depatmantal polis jidisyè, SDPJ, sou bò pa l, ap kontinye mennen envestigasyon sou plizyè dosye ki lye ak aktivite gang yo. Nan sans sa, lapolis nan Senmak, nan kad yon filati, arete Vincent Simpson. Anba kòd. Ak Jean Robert Figaro. Anba kòd. Lapolis mete 2 endividi sa yo anba kòd madi 22 oktòb 2024 la pou koneksyon ak enplikasyon yo nan gang Gran Grif k ap opere nan zòn Savyen, Luckson Elan ap dirije. Vincent Simpson se vwazen yon jèn gason bandi kriminèl baz Gran Grif yo kidnape, alòske Jean Robert li menm se pwòch fanmi viktim nan. Malgre relasyon 2 mesye sa yo genyen ak fanmi viktim nan, sa pa t anpeche yo enplike nan kidnapin jèn gason sa epi fè paran yo konprann ke yo kapab ede yo fè libere l. Nèg yo non, se 200 yo te bay, se 11 mil dola kòb la ye, yo ba nou apeprè 10 mil dola, men non, se ladann nou dwe ankò, nou te peye machin nan. E Vincent, te wè w te di w pa t nan manyen kòb menm. Non, lè m di w m pa gen aksè a kòb la, tankou m pa renmen dam nan, se mwen li bay kòb la pou m bay, kòmsi Jean Robert, nan sans sa m di w m pa gen aksè a kòb, premye se mwen se. Nan kad ankèt SDPJ Senmak mennen, rive jwenn Simpson ak Jean Robert devlope bon jan rapò avèk chèf gang Savyen an e menm abitye fè videyo, foto byen alèz kay chèf gang Luckson. La e nan baz la nou ye la men la. Yeah. Men yo, men yo, men yo, men yo. Pa kite timoun yo parèt ladann non. Pa devan kay jeneral la. E nan baz la nou ye la. Men. Pa devan kay jeneral la tou. Tout sa m ap desann ou ka pran m, ou konprann tout. Yeah. Ok. Yè nou pat gen opòtinite pou nou te pran foto videyo a. Jean Robert Figaro menm avwe ke se pa premye fwa l ap frekante zòn nan, epi fè konnen se li menm ki fabrike baryè lakay chèf gang Gran Grif la. Ay baryè bò Jean Robert an wi, men men zen an. Polis nasyonal la, atravè direksyon depatmantal Latibonit, ap kontinye fè entèvansyon ak operasyon epi poze divès lòt aksyon konkrè k ap pèmèt fòs lòd yo kraze fwaye gang sa nèt epi fasilite manm popilasyon an sikile libelibè. Chèche yo! Pare anwo, pare anba. Rekreyasyon an fini!